Poukisa l ba w marenn pitit li oubyen parenn pitit li? Èske se figi w l achte? Oubyen èske se paske w gen kòb? Oubyen se paske w se yon bèl demwazèl? Oubyen yon bon jènjan? Oubyen se paske n nan menm legliz? Oubyen èske se pou konpòteman w? Oubyen èske se yon fanmi li bezwen agrandi ki fè l ba w marenn oubyen parenn pitit li pou prezante l o tanp? Se tout bagay sa yo nou pral vin avè l pou ou. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje videyo nou yo afin ke yon lòt moun kapab jwenn videyo sa, li kapab ede l de tout sa ke nou pral debat pou ou nan videyo sa. Konsènan marenn ak parenn pitit. N ap pran yon ti poz, n ap tounen kounye. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour. Nou retounen, nou retounen ankò pou nou kapab dyaloge ansanm avèk ou e pote kèlke konsèy ba ou. Nou konnen bagay yo pa si tèlman byen. Fatig, kò kraze, move nouvèl, anpil move trètman, sitou nan peyi nou. Men, pa dekouraje. Lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Bondye pa bliye w. Li di non nou ekri nan pla men l. Pèsòn pa ka efase l. Menm si w ta wè nenpòt jan lavi an ap maltrete w, gen espwa. Bondye se sèl solisyon pwoblèm nou yo. Ebyen pou n antre touswit anndan videyo detay nou, kesyon marenn ak parenn pitit yon moun ba w aksè ke w prezante pitit li o tanp. Èske se paske l achte figi w? Oubyen èske se paske w se yon bèl jèn fi oubyen yon bo gason oubyen paske nou nan menm legliz? Oubyen èske se paske w konn abiye? Papa ak manman pitit, jan ke nou te di l nan premye videyo an. Menm si timoun nan gentan gen 5 an, 10 an, 15 an, li toujou gen nan lespri l, lè l gen yon pitit, se entèl l ap ba l marenn li. Se entèl l ap bay parenn li. Petèt, nou te di l rezon ki fè l ba ou marenn oubyen parenn pitit lan, se paske nou leve depi n piti nan yon sèl katye. Nou zanmi. Sa se premye rezon ki fè yon moun ka bay yon moun parenn oubyen marenn pitit li. Dezyèm rezon an, se fason l ka wè w konpòte nan fwaye w, fason ke l wè w konpòte avèk pitit ou, li kapab ba ou marenn oubyen parenn pitit la. Pa bliye, yon manman oubyen yon papa ki bay yon moun fiyèl, jan koutim nou ayisyen di l lan, se paske l respekte w. Se paske l renmen w ki fè se ou menm li chwazi pou kantite moun ki gen nan katye a se ou l bay fiyèl la. Pou kantite moun ki gen nan katye a se ou l renmen. Anpil fwa, gen moun ki bay yon moun yon fiyèl, se pou sa moun nan posede. A, li wè entèl gen bèl biznis, monchè lè bagay yo pa bon nan kay lan, li ka pase wè entèl akoz de fiyèl la entèl ap jere l. Si se mantalite sa ke ou gen nan tèt ou yon paran, ou echwe. Gen moun tou, aparans lan konte, se fason ke l wè ou, ou konn abiye, ou konn pale, ou konn mache, li di, a, entèl, m pa gen anyen pou m ba l, men m ap bay fiyèl mwen an. Entèl ap marenn pitit mwen oubyen parenn pitit mwen an. Sa vle di aparans lan konte tou. Men sa ki pi esansyèl anndan faz lè ou se manman papa, ou vle chwazi yon moun pou ba l marenn oubyen parenn pitit ou, premyeman, ou dwe gade ki tip de moun moun sa a ye. Premyeman, ou dwe gade ki tip de moun moun sa a li ye. Lè m pale de tip de moun nan, sa vle di m anglobe l. Se menm jan avèk yon parantèz m fèmen epi m louvri l yon lòt bò. M pral gade tip de moun sa, èske li respekte moun? Èske l pa vòlè? Èske l pa yon moun ki konn fè zak malonèt? Èske l se yon moun ki respekte tèt li? Ansanm de done anndan sa la, avan ke ou pèmèt yon moun pou l kapab prezante pitit ou nan yon tanp kòm marenn oubyen parenn. Yon marenn, yon parenn, se yon gran, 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 gran responsabilite ke ou genyen. Petèt anpil moun pa konprann sa. Se menm jan ke n te di nan lòt videyo an. Moun nan ka chwazi l bon moun, men li pa konn ki wòl marenn parenn nan. Petèt moun ou ba l marenn pitit ou an, se yon dyab ke l ye, pandan w pa t rekonèt li. Moun ou ba l parenn nan, se yon dyab ke l ye, san w pa t konnen. Epi men moun sa a, lè lè l rive pou l peye gaj li, se pitit ou an ki pral pase pou peye gaj lan. Pandan w pa t konn bagay sa. Ha, ou wè pwoblèm ki genyen, ou wè danje ki gen, sa vle di, nou manman, papa pitit, nou dwe trè veyatif nan moun, swadizan nou di n ap bay marenn oubyen parenn pitit nou. Fòk nou trè taktik nan sans sa. Poukisa? Marenn nan, li reprezante yon manman pou pitit lan. Tout sa manman pitit lan te kapab fè pou li, marenn nan, depi l gen posibilite, li dwe fè l tou. Se de menm pou parenn nan. Tout sa papa a te kapab fè pou pitit li, parenn nan gen menm responsabilite sa pou l fè l tou. Paske l se dezyèm papa pitit lan. Ou menm k ap bay moun marenn, parenn pitit ou, fè anpil pridans. Paske, pa gade l sou enterè, men gade ki tip de moun moun nan ye pito. Si w ta tonbe mouri, li ta pran timoun sa, ki edikasyon ke l pral ba l? Ah, se de konsèy ke ou ta dwe pran nan yon sant denfòmasyon nou menm, sou chanèl sa nou ba ou l gratis. Men pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante, like, pataje. Se konsa w ap ede nou fè travay la. Manman ak papa pitit, parenn ak marenn. Nou gen yon wòl ki trè trè enpòtan pou n asime responsabilite nou anvè timoun nan. Lè moun nan ba ou marenn oubyen parenn, se yon fanmi ke l vle agrandi. Se yon fanmi li vle ouvè. Paske menm si l pa t rekonèt ou, imedyatman ke l ba w marenn pitit lan, kounye a la, nou vin yon fanmi. Imedyatman ke li ba ou parenn pitit lan tou, nou vin yon fanmi. Ebyen dèfwa, moun nan ba ou fiyèl lan, se pa paske l achte figi w, non plis se pa paske w gen kòb, men se paske santiman l ba li pou ou, epi l vle grandi yon fanmi avè w, li asèpte ba ou fiyèl la. Fòk ou bay sa anpil valè, fòk ou pran sa an konsiderasyon, bay timoun nan tout enpòtans ke ou te kapab bay pwòp pitit pa ou. Paske ou pa janm konn demen kòman lavi an kapab vini pou ou. Ou ka te gen espwa nan pitit pa w yo, epi ou kapab wè se fiyèl sa demen ki pral lonje men ba ou. Dèfwa marenn yo, parenn yo konn joure manman timoun nan. Humm, se pa fòt li, se jan ke bagay yo te kòmanse a. Ebyen, nou toujou di w sou chanèl sa nou la pou n ba w fòmasyon, enfòmasyon, distraksyon, epi bon jan konsèy. N ap kontinye seri domèn marenn avèk parenn pitit yo pou ou, jis pou nou kapab moutre w kèlke erè ke ou te fè, ou menm ki te gentan bay yon moun parenn oubyen marenn pitit ou, ebyen ou menm ki ta gen yon bebe k ap panse ki moun m ta ba l marenn oubyen parenn pitit lan, ebyen toujou swiv enfòmasyon sa yo, voye videyo a bay yon lòt moun pou l kapab tande bon konsèy sa yo n ap pote pou ou an. Se pa nenpòt moun ou kapab ba l marenn, parenn pitit ou. Fòk se yon moun ki respektab, fòk se yon moun ki onèt, e se yon moun ki konn kontwole tèt li. Ebyen lè konsa, kè w ap kontan pou pitit ou an gen yon bon marenn, yon bon parenn, san w pa teni kont de lajan ke l posede. Nou renmen w. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, pa bliye, Jezikri pa lwen pou l retounen. Prepare vi w. Si twonpèt la ta sonnen, pou pa di si m te konnen. Se te chanèl moman an, chanèl peyi an, Bitolian Belizaire officiel. Nou la pou n pote tout sa k bon pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Tchaw! Tchenbe rèd pa moli. N ap ri ankò nan twazyèm swit videyo marenn ak parenn pitit.